Autant de frères pour Christ est tombé. Lè mwen wè chans mechan yo genyen, Lespwa mwen sou ou, Granmèt, nou sèten nan kè kontan. Dènye mesaj. Chemen lavi a se yon chemen lakwa, se vre, men l ap mennen nou jwenn Jezi ki leve byen vivan an. Se bòn nouvèl sa a mesaje Bondye a te deklare. Mwen byen konnen se Jezikri yo te kloure sou kwa a n ap chèche. Li pa isit. Li leve jan li te di a. Vin wè kote yo depoze l la. Kouri al pale patizan yo. Apot Pòl di nou. Si nou mouri avèk Jezikri, nou kwè n ap viv avèk li. Nou konnen Jezikri leve sot nan pami mò yo, li p ap mouri ankò. Lanmò p ap kòmande sou li ankò. Reyèlman vre, sa ki mouri, li pou peche yon fwa pou tout. Sa k ap viv, l ap viv pou Bondye. Konsa tou, nou menm, konsidere nou mouri pou peche a, n ap viv pou Bondye nan Jezikri. Se sa menm nou te pwomèt lè nou te batize. Jezikri ki Bondye te fèt sou tè a, te viv sou tè a, te soufri sou tè a nan mòn Kalvè. Evenman sa yo jwenn finisman yo nan yon gran kwa ki kanpe sou tout fas tè a e ki benyen nan limyè leve byen vivan Jezikri a. Yon kwa ki fè nou tout ansanm fè youn e ki sove nou. Yon kwa ki louvri nou tout anba lonbraj li. Yon kwa kote gen plas pou tout frè separe nou yo. Kwa sa a plante nan kè tout moun. Kwa sa a reveye tout moun ki mouri avèk Jezikri. Kwa sa a se kle syèl la. Nou menm, patizan Jezikri yo, n ap preche Jezikri ki kloure sou kwa a. Se pou nou menm, nou kontan wòl sa a, menm si li p ap manke mennen nou jous anwo yon kwa tou, pou n kapab preche ak tout kè n kijan Bondye renmen nou, kijan nou renmen l, kijan nou renmen frè nou yo. Konsa, se nan san tou, nan san n ap bay gout a gout chak jou, n a mete siyati pa nou anba siyati Jezi ki kloure sou kwa a. Amèn. Amèn. Mwen di nou tout mèsi pou pasyans nou nan.